plen tou, li met, li voye dlo sou li. Se Wendy di se li ki CEO a, se li k ap kontwole rap kreyòl, se li ki patwon an. E pa bliye, yè, Wendy fè 1 milyon views nan 10 zè. E se rekò sou rekò. Premye rekò Wendy te bat, li te fè l nan 24 èdtan. Men kounye a, li rebat rekò l ankò, li fè l nan 10 zè. Sa vle di Wendy ap bat rekò ke l te mete deja. Wendy a se yon fenomèn, se yon fenomèn. E lè n ap gade la, Wendy touche nèt, Wendy touche tout kouch nan sosyete a. Fernando Estime mande pou yo fè yon etid sou Wendy nan inivèsite yo, pou yo ka etidye fenomèn sa, paske l pa ka konprann fenomèn sa ki se Wendy Traka. E John Colem Morvan menm bagay, Theriel Thelus menm bagay, nèg yo ap mande, yo pa ka konprann fenomèn sa, Wendy. Li fè 1 an l pa pwodui, lè l tounen, e kòmsi l te la deja, e kòmsi l te deja.